Ayiti, ala m kontan wè w. Pòtoprens, pou jan m t anvi wè w. E de chantè pale. Ayiti, ala m kontan. Ayiti, ala m kontan wè w. Pòtoprens, pou jan m t anvi wè w. Pa rans ki gen isi mesye. Ayiti, ala m kontan wè w o. Ayisyen men frè nou, pou jan m te anvi wè w. Pèp ayisyen nou pral kriye. Nou pral manje tè wi. Pase jou n mete tèt nou ansanm, n ap fè ameriken konnen li pa gen dwa fouye bouch li nan zafè Ayiti ankò. Se sa wi nou di la. Jou nou ini nou ansanm, n ap ka bay ameriken yon repons. Egzakteman. Jou nou ini nou, n ap ka bay Lafrans yon repons. Jou nou ini nou, n ap ka bay le Kanada yon repons. Bagay la pral grav wi. E moun sa yo pa miyò pase nou, yo gen pwoblèm pa yo tou. Men yo toujou renmen fouye bouch nan zafè nou. Oh! Konprann? Ayiti s on peyi endepandan. Se te Desalin, Tousen Louvèti, Kapra Lamò k te batay pou yo te ban nou, pou yo te ban nou libète. Èske se Bill Clinton ki te batay pou l te ban nou libète? Èske se Joe Biden ki te batay pou l te ban nou libète? Paske mwen anvan nou pale, se espwa ameriken an nou mete. Konprann? Èske se Emmanuel Macron ki te batay pou l te ban nou libète? Se sa m bezwen konnen. Èske pa gen jèn gason, jèn fanm ki gen san Desalin nan nan san yo, k ap koule nan venn yo pou yo di non, ameriken, ou pa gen dwa fouye bouch ou tout longè nan zafè Ayiti? Ki kòman pou yon anbasadè vini pou l di wi, se pou ameriken al mete, ebyen, yon baz militè an Ayiti, sinon Lachin e Lawousi ap vin pran Ayiti nan men. Nou se yon peyi ki endepandan. Louvri zye nou Ayisyen, nou se entèlektyèl, nou etidye tou. Nou etidye, gen anpil nan nou pale anglè. Manyen ba moun sa yo yon repons. Wi, se sa wi nou di la. Kounye a kote ti nonm bouch long nan pral monte pouvwa sa la ki kòman Trump ou Tyonp lan m pa konnen. Li pral bezwen moun pran tèt li vre pou l al mete yon baz militè an Ayiti. N ap tann yo tou. Dakò? Ayisyen n ap tann yo. Dakò? Leve tèt nou. Ayiti, ala m kontan wè w Pòtoprens. Pou jan m t anvi wè w. Ayiti, ala m kontan wè w. E de chantè pale. Pou jan m te anvi wè w. On jou n ap jwenn Pòtoprens jan n bezwen l nan. On jou n ap rejwenn Pòtoprens jan n te ye a. Dakò? Enben, Ayisyen pou sa fèt, se nou pou met tèt ansanm. Ou menm ki gen zam nan men w, depoze zam.